pa mete pèsonn siveye nonm mwen. M pa mete pèsonn siveye nonm mwen. Pa vin ban m tripotay, m pa bezwen konnen. Pa vin ban m tripotay, m pa bezwen konnen. Lè m nan pwoblèm, se li k la pou mwen. Li pa janm degri. If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, and you really motherfucking wanna motherfucking show it. If you're motherfucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. Se nou menm ke lè nou kapab pale de pèsonaj sa yo, li pa lase on ti souf. Kounye a la, ou pi byen konprann sa m di w la, mwen pral lage yon videyo demen, demen ankò, se videyo pou esplike moun yo kijan pou verifye yon mas, kijan ke mas. W ap espyone m? Ebyen, se sèl mwayen w ka fè Kato enterese avè w, ou mèt al pote ba li. Ann, sweetie, gade m byen pou wè. Anwo m bon, anba m bon, tout kò m bon. Ou panse gen yon nèg ki ka reziste a sa? Ha ha! Tu ne fais pas le poids, ma chère. Ou twò piti. Ma fille, twò piti? Ou kwè se aprè 12 an mwen toujou rete menm jan an? Ou vle pran Kato nan men m? Fè m wè w pran l. En tout cas, je ne peux pas rester, j'ai un petit rendez-vous. J'espère que tu vas deviner avec qui. Bye! Vermine à queue. Thank you! W ap espyone m? Ebyen, se sèl mwayen w ka fè Kato enterese avè w, ou mèt al pote ba li. Ann, sweetie, gade m byen pou wè. Anwo m bon, anba m bon, tout kò m bon. Ou panse gen yon nèg ki ka reziste a sa? Ha ha! Tu ne fais pas le poids, ma chère. Ou twò piti. Ma fille, twò piti? Ou kwè se aprè 12 an mwen toujou rete menm jan an? Ou vle pran Kato nan men m? Fè m wè w pran l. En tout cas, je ne peux pas rester, j'ai un petit rendez-vous. J'espère que tu vas deviner avec qui. Bye! Vermine à queue. Thank you!